Jodi a nou te fè yon ti pale de fenomèn lè de moun ap fè sèks epi yo kole, yo tou ret kole. Y ap fè bagay epi yo kole. Menm jan ou konn wè de chen kole, se de sa ke nou vle pale nan videyo sa a. Fenomèn sa a rele an fransè pénis captivus. Se lè de moun yo kole pandan y ap fè bagay. Se yon fenomèn ki rive ra, men sa pa gen anyen pou wè avèk dyab, avèk bagay mistik. Se ranje yo ranje fi a pou ou, oubyen yo ranje gason an pou ou, epi ki vin fè kò kole. Non. Se pa paske moun nan al fè enfidelite ki fè sa rive. E m pa rantre nan bagay, m pa kwè sa se yon fenomèn ke li ye nan tèm medikal la ki rele pénis captivus. Kisa ki pénis captivus la? Se jan m sot di n talè a. Se pandan w ap fè bagay, w ap byen pase, epi rete w rete w wè bagay la ret kole. Peni gason an kole avèk vajen fi a. Tout sa w fè pou l soti, l pa vle. Pandan sa rive, ou poko enkyete non. Men se lè ou wè w kòmanse ap pase konbyen minit, ou fè efò, ou eseye pou w wè pou l soti, l pa ka soti. Donk, lè sa a, ou oblije enkyè. Pa gen moun la k ap gad videyo sa k pa konn wè kote de chen kole. Ebyen, se prèske menm fenomèn nan. Men, poukisa peni an ret bloke? Poukisa peni an ret kole? Se vajen fi a ki bloke peni gason an. Kijan sa fè rive? Ebyen, se misk ki sou kote vajen fi a. Misk sa yo rele misk perine, muscle du périnée, se konsa l rele. Li jis kenbe peni a envolontèman. Se pa ke yon bagay li fè kòmsi pa espre. Se envolontèman ke li kenbe l epi rete l rete ke li wè l pa ka lage peni an. Menm fi a pa ka ba w yon rezon valab ki fè sa rive. Sèlman li wè sa rive, li wè ke li kole. Petèt ke kounye a w ap poze tèt ou kesyon, lè sa rive, kisa pou nou fè pou li dekole? Lè sa rive, ou pa bezwen kouri rele doktè. Jis fè youn nan sa m pral di w kounye a yo la. Premye bagay ou ka fè lè sa rive, ou menm gason an, w ap fè yon touche rektal pou fi a. Kisa k touche rektal la? Touche rektal la, se iwològ yo konn fè sa pou mesye yo. Mwen kwè lè yo pou kontwole pwostat yo, yon bagay konsa, m pa raple m non, men se plis pou gason yo konn fè touche rektal. Kijan yo fè sa? Se avèk dwèt ou yo fè sa. Eben, touche rektal la, w ap, gason an ap fouye dwèt li, yon dwèt li, nan dèyè fi a. Ou twouve sa raz, pa vre? Eben, li se yon mwayen, wi, se youn nan mwayen k ap pèmèt ke misk perine yo dekontrakte, epi konsa w ap kapab dekole. Sa se premye mwayen. Epi dezyèm mwayen an, dezyèm fason n kapab fè sa, si w jwenn yon konprime, yon konprime ki kapab fè fi a dòmi byen rapid, depi fi a andòmi avèk konprime a, sa w tande a, kò a ap relache, epi peni ap soti fasilman. E twazyèm fason an, se li menm jeneralman konsa chen yo dekole. Ou jis rete kole pou jis lè nou dekole. Ou san w pa menm bezwen fè anyen menm. Rete tèt frèt, rete la, rete la, rete la, fè ti mouvman tou piti, epi rete, rete, w ap wè nou dekole. Menm jan chen yo, ou pa konn wè chen yo lè yo kole, moun pa fè yo anyen, yo rete, epi nan kèlke minit, yo dekole pou kont yo. Li enpòtan pou konnen, menm si peni captivus la ka yon eksperyans ki soti nan lòdinè, osinon ki ka fè w enkyete, li jeneralman pa danjere e li pa bezwen yon entèvansyon medikal ann ijans. Si sa rive, pi bon konsèy mwen ka ba ou, se rete trankil epi tann pou misk yo detann pou kont yo, epi w ap dekole. Ebyen nou rive nan fen videyo a wi, mwen kwè ke w te byen savoure videyo sa, e nou te pale de fenomèn sa, kote ke lè de moun ap fè lanmou epi pou yon rezon oubyen yon lòt yo kole, e mwen espere ke ou te konprann, e si tout fwa ke sa ta rive yon lè, ou pap two enkyete e w ap konnen kisa pou fè pou sipase sa. Mwen. Mwen kwè ke w te savoure videyo a. E m ap kwaze avè w ankò nan yon lòt epizòd. Sa m ap mande w se pataje videyo sa toutotan ke w kapab. Epi abone si w poko fè sa. N ap kwaze ankò nan yon lòt videyo. Babay tout moun, a la pwochèn.